Pandansetan, si moto a te cho, l ap frèt pandan n ap fè ti manèv sa. Konprann? Nou fin devise, nou fin devise mach rechofè a. Nou depoze l. Kounye a la, nou gen kròk nou. Nou deboulonnen kròk nou, ki se yon boulon 12 ou 13 tou. Nou deboulonnen l. Fin deboulonnen l. Nou retire l. Depoze l. Kounye a la, nou fin fè sa. Epi, nou deregle kab klòtch lan. Fin deregle kab klòtch lan. Nou retire l. Kounye a nou deboulonnen bò klòtch lan. Fin deboulonnen bò klòtch lan. Deboulonnen yo. Deboulonnen yo. Deboulonnen yo. Deboulonnen bò klòtch lan. Fin deboulonnen. Depoze boulon. Kounye a la, nou pral bezwen retire bò klòtch la. La nou konnen nou gen ab krank lan. Jan nou tande l lan, n ap bezwen yon mato, yon wonn plastik, e jis pou l fè yon ti frape l, pou l ka vin jwenn nou. Epi pou nou. M ap bay sa pase. Depi nou fin devise, m ap fè nou twò abitye avè l paske anpil nou pase ladan l nou pa ban m. Lwil la ka jete nou. M pale de lwil la, m di n ap kite motè a fè yon ti frèt an atandan. Oh, ok. Lwil la, ou mèt ban m mouvman an menm anba sa, pou jete lwil la. Ok. Paske lwil la pral anba vant lan. Men ou konnen lè motè a cho, li pran bon ti tan pou l. Non, paske pandan n ap travay la, nan retire mach pye a, nan retire mach pye a, nan retire krank lan, yon ti lè gentan jete kounye a avan devise sa, ou retire lwil la. Retire lwil la, bon, n ale, kontinye. Nou tout tande. Pou lwil la pa jete nou. Gade, epi. Paske depi ou fin rale bò, depi ou bò men. Tou di ou fin etire lwil. Tou di ou fin etire lwil. Epi, nou kenbe ab lan, nou peze l, nou fin fè yon ti frape. Nou retire bò klòtch la. Nou fin retire bò klòtch la, nou depoze l. Kounye a, pandan nou fin depoze l, kounye a la, nou genyen kònè lwil lan ke nou pral retire avan nou rive nan pati sèk fay la ki kenbe kè klòtch la. Nou devise 3 ti vis yo. Men avan tou, nou gen yon bezwen yon tounavis oubyen yon bagay kèlkonk ki pou kenbe sèk fay la avèk dan ponp lwil lan, yon fason pou nou ka fè presyon pou nou devise. Li pa fè frèt non. Lè nou fin devise kòvè ponp lwil lan avèk 3 ti vis yo, nou fin devise l, nou retire l, nou depoze l. Kounye a la, nou gen yon boulon la, ou konprann? Bon, le pli souvan, nou konn pa gen douy la pou li, nou konn teke l. Nou pran yon biren, yon mato, nou teke l, teke l, teke l, teke l, jiskaske l devise. Epi, nou deboulonnen l, nou depoze l, nou retire kònè lwil lan, nou depoze l. Epi, apre nou fin fè sa, nou gen kounye a la, nou prale pou nou retire kè klòtch la ki nan sèk fay la. Nou gen pou nou bezwen yon douy 10 pou nou deboulonnen. Kòvè a. 4 boulon 10 yo ki gen yon ti kòvè ki kenbe kè klòtch la. Nou desere yo, nou deboulonnen yo. Fin deboulonnen yo. Nou deboulonnen yo. Epi kounye a, nou retire. Nou retire kòvè a, epi nou retire 4 resò yo, nou depoze. Kounye a aktyèlman la, nou gen yon klams ki la. Nan klams lan, nou, swa l gon eklou sou li, ou kwè? Non, yon klams la. Yon klams. Kounye a nou gen, n ap bezwen yon ti tounavis fen, oubyen nou pran yon ti klou pou nou retire klams lan. Men fò w pran prekosyon pou w pa benn li, oubyen, epi nou retire klams lan. Imedyatman nou fin retire klams lan, kounye a la, kè klòtch la vin lib pou l ka sòti. Depoze klams lan, kounye a la, n ap retire kè klòtch la. Nou gen pou n pran prekosyon nou, nou rale kè klòtch la, nou retire l. Kounye a, imedyatman nou fin retire kè klòtch la, nou depoze l, n ap bezwen twal nou pou nou siye l, bagay pou nou kontwole l, epi nou pral depatcha l yon fason pou nou wè klòtch yo ki boule pou nou retire a, e pou nou gade tou si kè klòtch lan pa fouye. Konprann? Bat yon bravo pou li, mesye. Gon presyon.